Hey tout moun, nou back, sa kap fèt, kòman nou ye? Ann al enjoy ti dokiman sa avèm ki konfiz anpil moun nan sosyete a, ki se mo izo a. Map envite nou abòne ak chanèl wap gade videyo a, san pèdi tan, ann al gade sa m pote. Oyè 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 Di tout yo Izolan fèmen bouch yo. Nan Vilaj de Dye gen yon chèf ki rele Izo. Nan 400 Mawozo, gen youn ki rele Izo. Nan Bisantnè, gen youn ki rele Izo. Nan Sid peyi a osi, gen youn ki rele Izo tou. Kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa se non sa a yo chwazi? Ann al wè Izo. Izo ki soti nan mo izolan, dorijin mo sa a pale de chalè ou kouran, eksetera. Mo sa ta pral pran popilarizasyon l ann Ayiti o sinonim de yon rapè Barikad ki se Jean Léonard Tout-Puissant aka Izolan. Ki se yonn nan rapè ki leve nan geto a. Li te nan Barikad an 2002, jis yon rapè pami lòt nèg yo. Se yon bon maten nou leve e n ap tande sa. Twòp pou tèm gangstè, m anvi pran bal. M twòp pou rap, mak kò, m anvi pran bal. M twòp pou yo, m ankò, m anvi pran bal. Si w s on gangstè menm jan avè m, an nou di, m anvi pran bal. M twòp pou tèm gangstè, m anvi pran bal. Lè Izolan sòti mizik sa, m raple m deba t ap fèt tout kote, san n pa rann kont, misye te pote popilarizasyon gangstè rap la ann Ayiti. Gwoup pwofesè ap fè apwòch sou mizik la nan lekòl yo, lari a gen gwo bri, pastè ap preche sou misye. Se kesyon, kidonk tout popilasyon an ki t ap kesyone mizik la, ke m anvi pran bal. Avèk tout kesyònman sa yo otou de misye, pou bon entèlijan, misye anvayi mache avèk stil mizik ki gen lyrics trè hardcore ki te sou mixtape li a, tankou, Ann veye, Jeneral la, M pap pran nenpòt prezidan, etc. Nou konn prensip peyi nou deja, bat fè a pandan l tou cho a. Kòm lajenès t ap tann tip de kouran mizikal sa alepòk, fè a te cho, Izolan te tou pwofite bat li. Izolan ta pral konfime kòm nimewo 1 gangstè rap la alepòk, lè li te pase pran tout moun ki nan tout moun ki byen ba nan sosyete a, a mizik Bad Boy la. Kote nèg ki nan lari yo se yo m ta renmen zanmi. Kokorat ki nan lari yo se yo m ta renmen zanmi. Paske m s on bad boy. Izolan bad. Izolan kite pa kite pyès moun dèyè, nèg ki t ap chante bèn aki a, ki t ap chay, ki t ap di pil gratè ki deyò a ki pa ka rantre yo, se menm nèg sa a ou wè k ap di kokorat ki nan lari yo se yo li ta renmen zanmi. Kidonk, ideyoloji Izolan te trè klè e li te pase pran tout moun, tout kouch moun ki nan lari a. An palan de gangstè, ki gangstè ki pa gen gang li? Li tou kreye Zo Blood, Izolan te konprann sa. Nèg yo ta pral anvayi teritwa a avèk mizik sa. Yo, n ap jere. Se lè m tande w ap fè yo sou nou. N ap jere. Se lè m tande w ap voye zam pou nou. N ap jere. Se lè m tande ou vle fè hate sou nou. Nou ka jere. Pa bezwen ni sou ta de moun depi yo. Pa bliye, fòseman lè w ap fè gangstè rap, moun ki ap swiv ou yo ap wè w tankou yon gangstè, tankou yon nèg ki real. Imaj gangstè Izolan ta pral ranfòse se lè yon videyo t ap sikile kote yo t ap bat yon vòlè yon bèk li. Lè sa a tou, sosyete a ta pral wè Izolan kòm Tupac ayisyen. Kòm majorite a t ap swiv Izolan, kidonk, depi yon nèg te gen kran, yon nèg te renmen koze oubyen yon nèg te renmen goumen, se te yon Izolan. Mwen menm pèsonèlman, m te konnen plizyè ti jèn ki te rele Izolan. Kidonk, mwen te gen yon kondisip mwen ki te rele Izolan. Sou katye la bò lakay mwen menm se pa pale. Pa bliye, tout moun vin grandi. Gen Izo ki vin medsin, gen Izo ki vin enjenyè, gen ki vin pwofesè e gen ki stil ap jwe domino. Gen ki vin bandi tou. Nou konnen ki nan tout Izo sa yo, kiyès sosyete ap vann nou, se sa k vin gangstè yo. Se vwa yo tande sou tout rezo sosyo avèk radyo. Konbyen nan nou la ki pa pè ki di l se yon Izo tankou lejandè rap la? Fè mwen wè nou nan kòmèt lan. Lol. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt.